Te lè kay Makwa pou n ta ale, pou n ta jwenn yon ti bagay, men. Monchè, sa w di a enpòtan vre, paske jan madanm misye bon moun baz. Si misye pa ta lakay li la t ap enpòtan. Se sa pou n ta fè. Aji, m p ap ba w manti men, grangou a rèd pou mwen brother. W ap di sa, se pa sèl pou ou non grangou a rèd. Ou konprann? Men mwen m grangou tou, si n te ka jwenn yon bagay anlè l t ap enpòtan wi. Ou kwè sa bagay misye te fè m fwa pase a menm? M pa anvi ale lakay misye non menn. Kòm yo di w grangou nan vant pa jwe menn. Mwen menm li te fè m pi mal. Mwen menm li te manje devan m. M pa ka ret ankò non menn. Ann deplase menn. Ann rive lakay li a chans pou nou misye pa ta la. M pa konnen, nou ka gen dwa kouche lakay la ap dòmi wi frè. Mwen, ann pran chans menn, ou konprann sa m vle di w la? Ann rive, ann ale. Ann ale. Bon, Mayi te di l ap vin wè m, m pa wè Mayi. Sa Aldo genyen? Li genlè gen kèk pwoblèm, mezanmi. M pa wè l non, li te di l ap vin wè m wi. Bon, kiyès ki dwe ap frape pòt la? Genlè e Mayi. M pral gade m wè. Salut madame. Bonswa mesye, kòman nou ye? Anfòm. Bon sa vin fè la menm? Si le Mako pa la. Bonswa. Ah, Mako pa la. Bon kisa nou vin fè la? Nou konnen byen kiyès ki Mako a. Bon sa nou vin fè la? Bon konnen nou pase la, nou panse Mako te la wi. Ah, Mako pa la. Nou di Bondye mèsi, Mako pa la. Chita non, chita non. Bonswa mesye. Bon. Anfòm. Nou anfòm wi. Fèmen pòt la. Nou konnen kiyès moun Mako ye. Nou pat sipoze vin la. Depi l vin la, l ap fè kont avè nou. Bon, ou konnen, bagay yo pa bon pou nou, nou fè yon pase la. Ah, ou konnen. Se yo pou manje, nou pa bezwen pase. Ou pa gen nan kay la menm? Ah, pa gen anyen. Madam, e te maten nou poko grangou. E sou non nou te ye la wi. Mwen depi lè m ouvè pòt la, w ap bay. Genlè e sou manje moun vini la. Non, on van sot nan bouch la. E ou konn Mako pa vle m bay moun manje isi a. Se on van ki te sot nan bouch la, bay m te bay. Ou konnen ou gen on manman bankè ou ye. Ebyen si pou m ta ban nou ti manje fòk nou ta ale avè l. Ah nou pa gen pwoblèm. Sè manje nou sè Nou mèt ba nou, nou mèt ba nou. Ah ok, pa gen pwoblèm. Mwen ban nou ti manje la fòk nou ale avè l wi. M a mete l nan veso pou nou. Piga nou wete l. Mèsi anpil wi. Dakò. Li pa anpil non, sèl bout wi m ap ban nou. Madanm misye bon moun wi menn. Monchè, bon moun. M ap ban nou ti kal wi. Depi maten nou pa pran anyen menm. Nou fen. Nou ti kal m ap ban nou. Nou nan lari a nou pa jwenn anyen pou nou manje. Pase Mako, Mako pa vle m bay moun manje. Tèlman ou konnen Mako a son nèg ki kouwèd li ye. Fè yon kout tèt pou wè si misye p ap vini. Enben sa k fè m di nou piga nou rete avè manje a wi. Ti vyann yo. Non, pa gen pwoblèm, mèt met 3 ti bout sèlman. Ok, m mete pou nou. Non, mete 4 pou l ka 2 a 2. Non, Mako kontwole yo. Non, Mako tande, Mako kontwole konbyen pwoblèm ki nan kay la wi. Nou konnen, m te esplike nou deja kiyès Mako ye. Men, ale, pa rete non. Pa rete, ale. Ou pa ka ba nou kiyè tou? Pase. Bon, li pa rete, ou pa fè kouvri ou chita men. E rete di nou pa rete wi baz. Ou sou fè nèg la vin manje sa nan men nou la. Ou konnen si m ap kale, si m ap kale, jan m santi m ye la. Ebyen ann ale, kenbe manje ann ale. Veni wi. Piga Mako jwenn avè nou nan wout la non. Si nou wè l sere. Bon, mete nan kiyè a nan pòch ou men. E sa e kiyè Mako manje wi li ye. Men m ap kouri. Fè vit wi. Mèsi anpil wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Madam, n ap pote l pou nou klè. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, n a kwaze. Dakò. Ok. Bon, mesye. Ti mesye yo byen grangou wi mezanmi si m pat ba yo ti manje a m tap fè peche menm ke m konnen Mako kouwèd vre men yap gentan manje l Mako pap gentan vini e sak fè m pa kite yo rete wi m fè yo ale ale Mako kouwèd twòp m pap pran sa nan men l e pou m bay moun manje. Oh, madanm. Sa k ap fèt, madanm? Anfòm wi. Anfòm, madanm. Kòman w ye menm? Kòman w santi kò a? Anfòm, anfòm, gras a Dye. Bon, sa fredi a fò menm, madanm. Madanm, fredi sa a rèd wi. Tèt chaje. Mwen m fredi nan kò m epi m ap pase yon mizè, pitit. Ki mizè w ap pase menm la? Gason kou rèd la m t ap esplike w la. Se yon mizè m ap pase wi. Men reziye w. M te di w te konnen tout bagay. Paske ou renmen l ou p ap kite l. Wi, m renmen l. Men sa w konnen, m pase kote w la, se jis m gen pou m rive wè moun yo Ayiti. Epi m konnen zanmi m ou ye, m pa ka pa vin sou sa. Ok. M ap rive wè moun yo nan jou k ap vini yo. Epi pou m tounen bak ankò. Li vrèman bon wi. Wa pase lakay la tou wa salye moun yo pou mwen madanm. Wi pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò pa gen pwoblèm non madanm. Dakò. Men ou genlè pap rete non ou te vin dim sa la. M pap rete. Tèt chaje. Ebyen m gon bagay la map ba ou men se nan avyon an wa kwit li. Ebyen pa gen pwoblèm mèsi davans. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. M kontan wè w anpil wi madanm. Dakò mèsi cheri. Dakò map vin. Ok cheri. Bon zanmi m, mwen byen kontan ou vin di m ou prale Ayiti. Mwen menm m ta renmen ale Ayiti tou madanm, bagay yo poko bon nan men. Men e sa m gen la, m pa gen anyen pou m ba ou madanm, m ba w ti diri sa w a kwit li nan avyon an, ti kafe sa w a koule l nan avyon an. Bon. Pa gen pwoblèm non zanmi. Men lè m di w sa, lè m di w sa, mesye a pa bon, mesye a pa bon. Si l vin la, l ap pran nanm ou wi. M pa kwè l ap fè sa. L ap pran nanm ou. Mesye a pa bon ditou, m te di w sa deja. L ap chanje, l ap chanje, priye Bondye pou li. Grenn pwa, grenn diri. Ou wè diri sa la? Li konn konbyen grenn ki ladan. Kafe sa, li konn konbyen kiyè li gen. L ap chanje. Anpil. Bon sa pou n fè? Avan m al lakay, mwen si m te ka bay Manouchka yon bouyon. M p ap pran non. E li menm k ap rele m la wi, m p ap pran. Non m p ap pran, li kourèd twòp. Depi l vini l ap pran sa yo nan men w. Sa fè m ap di w mwen ta ale. L ap fè sa. Zanmi madanm li renmen zanmi. Anben, depi w wè kite l ta parèt la pou w wè si l p ap pran nan men w. Kòm ni li menm jis pita l ap vini. Pa gen fòn absoli pa bon. Manouchka, ok, kisa k pase la? Ti fòn nan sou li pou pran apèl la. Ann ale. Antre lakay la. Se sa fè l p ap pran nan men w. Toutan menm nan machwè m wi madanm. Tèlman m ap kalkile wi. Fò pa pede panse. Tèlman m ap kalkile sa mesye a fè. Fò pa pede panse. Men mesye a rèd, moun pa ka vin lakay mwen. Fò pa pede panse. Menm manje m ap fè l kontwole l, li kontwole l, m pa ka bay moun ladan non. L ap chanje. Nèg sa, m di w sa depi w vini la, l ap pran nan men w. Al legliz. Chè papa. Bon vini se bay moun ap vini. Ban m kiyè a non. Pako pa nan ou te mwen pou te pran pran papa. Kiyè nan men mi te ye wi. Oh Marco. Kote Marco te ye la? Ou pa te di jis pita wap vini Marco? Ou pa t tande m t ap di anyen non. Li pa konn te kwaze avè m yè a. Ou te kwaze avè l avan? Kote ou rekonèt li Marco? M pa nan rèv non. M pa kwè w rekonèt li men genlè e pa li menm. Ou ka wè yon moun ki sanble avè l e pa li menm. A e zanmi m, ou wè e zanmi m ki sot Ayiti la avan ye la. Zanmi w li ye? Li gen 3 jou depi l sot Ayiti. Ou wè l gen yon pwoblèm la, l ap retounen Ayiti ankò. Li bon zanmi w vre wi. Li vin di m sa. Bon mwen pote Mwen pot manje pou ou, li pot kafe pou ou. Non sa e tan l t ap vini an l achte yo pou l pote pou moun yo Ayiti. E pa mwen ki ba li yo non. Pou l pote pou moun yo? Kounye a li di tan l pase, tan l ap vin di l pase lakay mwen. Bon li pa al Ayiti, sa li pa fè avèk diri sa yo? Li pote yo pou manman l, papa l. Sa li pa fè avè yo la? Pou yo manje Marco. Menm jan ou menm w ap. Ou ka di sa w pa fè avè yo la pou sa w pote yo la? Ou w ap kontwole. Kote w pa monte avè yo? Nan avyon an? Wi. Sa w pa fè avè yo nan avyon an? Oh, pou m kwit. Nan avyon w ap kwit yo? Wi. Bon Marco, ki kesyon la wap poze dam nan la Marco? Bon, Manouch. Ale non madanm, ale may. M pral ale Manouch. Konnen fò m ta pase di w m pral Ayiti paske zanmi m ye. Salye moun yo mwen wi. May. Y ap vini, dakò. Dakò. Ebyen pa gen pwoblèm non. Dakò, pa gen pwoblèm non, ale non. Ebyen, ale non. Ale. M te kontan wè w madanm, salye moun yo mwen wi. Di yo mwen m pa ka desann kounya madanm. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Ou pa bezwen di yo sa, kou rèd la ap fè m pase non. Non, m bèl. Se kòm di w pa di l kou rèd. Ou bon mari konsa w ap di l kou rèd. M ba w apèl sou apèl, poutan se avèk kòkòda ou chita la, ou pa pran apèl mwen. M deplase wi, mesye. Enben oke madam. Ou pa pran apèl mwen. Se sa w fè. Se sa w fè, pa vre? M pa pran apèl. Ou pa pran apèl mwen. Ou kou rèd twòp. W ap fè m pran wonte nan men zanmi. Gade kijan zanmi an vin la, ou di konsa e manje w li ye. Kounye a, Manouchka ban m yon bagay. Dam sa t pral Ayiti an la. M tande diri sa pou nan avyon, ni kafe a pou l fè nan avyon. Kote li pral fè yo? Nan avyon an, nan avyon an gen tout bagay. Ou kwè se pa ou menm ki bay dam nan nan manje m yo mache met nan kay la? M pa konnen, ou konn konbyen l te ye, ou kontwole tout bagay. E aprè m kwaze avèk dam sa anba, li pa di w anyen? Al gade, non li pa di m anyen. Ah, enben ok. Li pa move moun non, daprè mwen. Enben ok. Dakò, m konn tout sa k ap fèt. Bon Mako, apa w gentan vini? M gentan vini. Ou genlè ap siveye misye. Sa w kwè Manouchka, bon m pap tèlman rete non. M pap tèlman rete non paske m gen yon randevou avèk yon moun la, m pral kote yon moun la, m ap soti kounya. Men ale non. M te just pase wè w. Ale non. Ou remèt vwazin nan bebe a? M remèt li wi. Li pa t manje anyen non. Pa paske ou ap bat mwen la pou bebe a la. M ap kouri. Li pa ka manje anyen non w ap bat mwen pou li. Pa gen pwoblèm. Li pa prale avè dam nan nan wout la non mwen annik deplase w pa. Non so kote lòt moun prale. Banm kouri pran jakèt mwen m voye sou mwen paske m pa ka konprann tan li gen solèy epi li fè fredi. Li fè fredi? M ap vini. M konnen ou kouwè dwe w al mande dam nan sa m te ba li a. Non m ap vini. Ok. Ey, madam, madam. Ey, madam. Ba, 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 ba. Ba. Mesye. Ey, e pa vre m te kwaze avè w yè a? E ou menm wi? Wi. Dam sa, Manouchka zanmi w? Wi. Li pa di w anyen de mwen non? Non, rien. Ah, zanmi m li ye tou. M te rive wè l bò lakay li a men m tande w vwayaje ou pral vwayaje, ou pral Ayiti. Wi, m pral Ayiti. Epi, m tande w gen diri, pot kafe pou nan avyon. Kòman w fè kuit li? M ap kuit li. Ah, madam. Pito ban mwen yo pito m a kuit yo pou ou. Non, kite m al avè l pou m kuit. Paske m ap gen lòt zanmi avèk mwen toujou. Men sa m ap fè pou ou. Ba yo manje. Ou mèt ban mwen ni kafe a, ban mwen ni diri a. Pandan w nan avyon an, lè avyon nan limyè wouj, m ap pot manje pou ou. Paske m pa kwè w ka kuit yo nan avyon an. Mwen ka kuit yo pou ou. Ou ka kuit yo pou mwen? Mwen ka kuit yo pou ou. Ou mèt ale. Kòm Manouchka pa t dwe, ou mèt ale. Non, Manouchka pa di mwen. Wi, m pral lakay m avè l. Ou kwè w konn sa. Mèsi anpil wi. Dakò. Nan limyè wouj m ap pote yo pou ou. Dakò. Ou mèt ale, ale non. Manouchka rezon di sa vre mesye. Ah mesye kou rèd. Oh! Gade mesye a pran bagay yo nan menm Jezi. Hey! Mesye a kontre avèm, mesye a di Manouchka pa vle l manje a zanmi. Epoutan mesye a t kou rèd la. Humm. M respekte gason sa, gason Ayiti. Humm.